Bonjou entènot, bonjou reyalite. Se yon plezi e pou nou prezante yon videyo maten an e pou nou kapab pale w e de jaden reyalite, de aktyalite e jaden an. E paske wòl nou se fòme w enfòme w. Nou te esplike w e tout etap jaden an, men e nou te gon etap ki se etap grenn. Pwa gentan met grenn sou nou, san ke nou pa menm konnen. E kounye a maten an m ap gade m wè pwa e se mi pwa, mi pwa ap jòn, e pwa ap jòn. Lè di pwa ap jòn, a di pwa li e sou yon grangou ki bare w, e ou ka jwenn pwa pou manje. Ebyen, ou wè analiz ke m fè, analiz ke m fè, m wè e Labib gen rezon l di konsa, e si w pa travay, ou pa sipoze manje, sa di parese pa sipoze manje. M ap gade pandan lapli a t ap tonbe la, e lapli a t ap tonbe anpil la. Epi a tout lapli a, m te reziye m te plante pwa. Si nou t ap gade ansyen videyo yo, n ap wè kote m ap plante pwa epi lapli ap farinen. Ebyen se lè sa m te plante pwa a. Aktyèlman pwa a gen 2 mwa. Pwa a gen 2 mwa, m kwè m plante pwa sa a 20 fevriye, 20 mas 1 mwa, 20 avril 2 mwa. Ebyen pwa a gentan bon. Men sèlman mayi m pa gen ane sa paske mayi a pa t pouse. E m ap gade vrèman pou dat n ap fè kanal la. Ebyen gen se de bagay tèlke pwa, e tèlke legim yo, si n te plante yo, ebyen nou t ap gentan jwenn manje. Ebyen m ap gade avèk etonman, m ap gade m wè pwa a koumanse mi. Ebyen, m pral mande w atansyon e pou w kapab swiv avè m e pou m kapab montre w kòman reyalite jaden an ye. Pwa ap jòn la, ok, wè. Depi w wè pwa a ba w koulè sa, se jòn. Se jòn l ap jòn. Ok. Pwa ap jòn la. Wè kòs yo. Pwa ap jòn la. Vini. Pwa ap jòn la. Vini. M pa wè pa kilè pwa gentan nan nivo sa. Ok. Pwa gentan deklantche sou mwen la, m pa menm konnen. Ok. W ap fè videyo, papa? Ya. Fè videyo la gen sou a. Pa pale, videyo m ap fè, pa pale. Pa pale. Jan m di w la, ti pati sa, ou wè ki an flè, paske m te plante sa an dènye. M te plante sa an dènye pozisyon, kounye a li an flè, li an ke sourit an menm tan. Ok? So, e wòl reyalite a, se montre w reyalite a. E kòman reyalite a ye. Ok? Ok. Gen pwa, pwa gentan jòn la. Ok. Pwa jòn. Ale, si gen moun ki ansent la, ou pa byen kite timoun nan make. Ok. Wè. E pwa. Pwa mi la. Pwa jòn la. An di yo rele sa jòn, pwa jòn. Sa di li poko fin mi non. Sa di pwa jòn. Ya, pwa jòn. Pwa jòn la. Ok. An reyalite a la. Ok. Ebyen, la, si ou twouve reyalite m ap fè yon bon travay, kisa w ap fè, w ap pataje videyo a pou nou, epi w ap kite yon kòmantè pozitif ou negatif. Epi kòm nou deja tou, si ou bezwen pwa, si ou pa kite yon kòmantè, ou pa pataje videyo yo, ou p ap jwenn pwa. Pa mande m pwa, paske fò w pataje videyo a, epi fò w kite yon kòmantè, ou konprann, epi lè sa, e w ap jwenn pwa. Fè rezèvasyon an sou chanèl la si w bezwen pwa. Ebyen, pa gen 2, pa gen 3 chanèl non, se reyalite m li ye. Mèsi, a la pwochèn pou lòt videyo.